egzakteman nan sit kote imèb k ap konstwi pou pran AGD, AGD se Administration Générale des Douanes, nou kote konstriksyon k ap fèt pou ministè finans, pou Kou Siperyè dè Kont, konstriksyon k ap fèt pou Direksyon Jeneral dè Zenpo. Men fò m di ke depi mwen fin pale 28 oktòb 2019 la sou pwoblèm kouran an, nou gen anpil Ayisyen ki te konsène pa sa e mwen gen anpil moun ki rele m tou. E se konsa m gen yon zanmi ki te fè m konnen, ki te di m prezidan, pandan imèb sa yo ap konstwi, m konnen ke w ap, ke Leta ap depanse anpil kòb nan zafè kouran nan zòn Tigwav avèk Okay, e poutan zòn sa yo toujou nan fènwa. Sa vle di zòn yo toujou nan blakawout. Leta peye chak mwa daprè dokiman ke n genyen, dayè m pral prezante nou dokiman an, se yon dokiman ke komisyon enterimè ki te travay sou zafè sektè enèji an, sou refòm nan. Dokiman sa a klè, li di ke Leta ap peye chak mwa 2 milyon dola pou Okay avèk Tigwav. E poutan, Leta ap peye 2 milyon dola, moun Tigwav ap rele anmwe, moun Okay ap rele anmwe, pa janm gen kouran. Enfòmasyon ke m genyen, Leta ap peye 2 milyon de dola, epi genyen 6 megawat ki enstale Tigwav, genyen 6 megawat ki enstale Okay, e poutan, Tigwav gen egzakteman 1,5 megawat an fèt ki disponib. Sa vle di, kouran Tigwav la se li menm ki bay jiska Miragwàn kouran. Men malerezman, depi plizyè mwa, pou m pa di depi plizyè ane, Miragwàn pa janm jwenn kouran paske 6 megawat enstale a, se 1,5 megawat sèlman ke santral la bay. E poutan, Leta toujou kontinye ap peye menm lajan an. Okay menm, gen 6 megawat ki enstale, se 3 megawat reyèl ke Okay jwenn. Men sa n ap pale yo la, n ap di lè santral yo ap mache. Santral sa yo genyen dè mwa. Si nou rele nenpòt ki moun Okay la, mande yo depi ki lè santral Okay la te mache. Mande moun Tigwav depi ki lè ke yo te gen kouran. E m ap pwofite de okazyon an pou m fè, pandan m ap pale a la, pote dokiman an pou mwen. M gen yon dokiman sou, mèsi. Sa vle di pou n gade devan kamera a, se Commission de pilotage de la réforme du secteur de l'énergie. Men, se yon somè egzekitif ki fèt le 3 novanm 2015, se yon rapò enterimè. E nan paj 4 la, m ta renmen pou m di nou, pou m li pou pèp ayisyen an, kisa ke moun sa yo, ki se de gwo ekspè, gwo save, gwo fonksyonè piblik, kisa yo te ekri? Li di ke la situation des cayes de Petit-Goâve et de leurs environs doit être adressée en urgence, vu que la ETRAC qui assure les services de production ne dispose plus de contrat depuis plus d'une année. La, n ap pale de 2015. Sa vle di, ETRAC pa t gen kontra depi plis ke 1 an, an 2015. Sa vle di, depi 2014, li pa t gen kontra. Elle continue, malgré tout, à fournir de l'énergie électrique à partir d'une puissance installée de 12 mégawatts pour une facture mensuelle moyenne de 2 millions de dollars américains à l'EDH. Sa vle di fakti sa a, yo bay EDH yon fakti 2 milyon dola chak mwa. Une régularisation de la situation semble laisser la ETRAC indifférente et les signaux envoyés lors des discussions montrent clairement qu'elle se sent plus confortable dans le statu quo. Sa vle di, ETRAC pi konfòtab jan bagay la ye a. Sa vle di chak mwa, 2 milyon. Ke yo bay limyè, ke yo pa bay, 2 milyon. Mentnan, men rekòmandasyon komisyon. La commission recommande fortement que l'État accompagne l'EDH dans une stratégie d'acquisition des équipements de la ETRAC en vue de pallier à toute interruption volontaire ou non des services électriques à la population des villes concernées. Lè n pale de vil konsène yo, nou pale de vil Okay avèk vil Tigwav. Mwen li l pou kisa e m prezante nou dokiman ankò paske gen anpil pawòl k ap pale. Mwen menm jodi an, mwen te di ke m pral kontinye, m pral korije, m pral inove. Nan menm zafè kontinite de Leta, m ap kontinye apati de on rapò de ekspè te ekri. Kenbe pou mwen. On rapò ke des experts te ekri, ke Leta te ba yo fè djòb yo. Jodi an, lè m te di an oktòb ke kontra yo, yo koupe. Kontra ETRAK la, se pa mwen ki te koupe l. Se yon kontra ki fini, se pa mwen ki sot di l non, nou sot tande sa dokiman an di. E pèp la k ap gade m la, m ap di nou, se yon kontra ki fini depi 2014. Sa vle di de 2014 a jodi a, ann fè yon ti egzèsis. 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, nou an desanm 2019, sa fè 6 an. Ann kontinye ti egzèsis la. 2 milyon miltipliye pa 12, sa fè 24. 24 kisa? 24 milyon dola. Miltipliye pa 6. 6 fwa 4 ba w 24. 6 fwa 2, 12. Sa ba w 144 milyon dola ke Leta gentan depanse deja. E ladann, Leta gen dèt. Paske, gon kote Leta te rive, li pa t ka peye ankò. Sa vle di li te oblije sispann. Paske se kontra, se te yon kontra ekri, paske ETRAK santral yo, nou byen klè se pou li yo ye. Leta pa gen santral pèsonn ke l ap janm sezi. E se pou sa nou wè m la jodi a. 144 milyon dola de 2014 a 2019 versus 8 jeneratris ke nou jwenn la. E se menm ETRAK sa ki kòmande jeneratris sa yo. Se de Caterpillar yo ye, ki ekivo a 9.5 megawat. Pa bliye sa m sot di nou. Tigwav, ki gen 6 megawat enstale, se sèlman 1.5 megawat li resevwa. Jodi a, n ap voye 4 megawat Tigwav. Sa vle di Tigwav ap pral resevwa 4 jeneratris nèf. Se yon sèl Leta k genyen. An atandan ke bilding yo poko fini, mwen menm mwen te toujou di l, ti rès la, se pou ou, pèp ayisyen. Lè m di se pou ou, ti rès la se pou moun Tigwav, ti rès la se pou moun Okay. M pran desizyon. Jodi a, m ap voye 4 jeneratris sa yo Tigwav e m ap voye 4 lòt yo. Sa vle di gen 4 megawat ki pral Tigwav, gen 5.5 megawat ki pral Okay.